Guys, kòman ke nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Hoo, tèt mwen lèd, but pa gade tèt la, ok? Jodi a la nou vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Yè swa mwen t ap pale avèk youn nan fanatik mwen yo de sa. Paske mwen te fè yon live sou page Relation Vibe la, 7 ou 8 mwa de sela, kote ke m t ap pale de yon sijè ki vrèman similar, you know. Then jodi a la, nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Brèfman, ok, nou pral devlope sijè a an 5 pwen. Then, sa ke n ap di, n ap di de nos jours, e pa sèl gason ki pran plezi yo pou abize fanm. Nou konnen gen anpil fanm de nos jours ki pran plezi yo pou yo abize gason. Then, m ap di w rete la, ok? Ban m 2, 3 minit nan tan w, m ap vrèman brèf jodi a, ok? Envite fanmi w, zanmi w renmen paj mwen yo pou plis videyo. Tèm nan ki se abusadora la, ki se fanm k ap abize gason. Ok, nou kapab di l konsa. Atravè de 5 gran pwen sa yo, nou menm ki gason, nou kapab dekouvri sa rapid. Nou pa bezwen pase 2, 3 zan pou fanm ap abize nou. Apre sa, pou nou di, you know, ap fè makak apre sa, then ou ka quick ou dekouvri sa. Premye pwen an, moun nan pa janm la pou l sipòte w. I mean, pa egzanp, lè w gen yon aktivite nan travay ou, oubyen lekòl ou, si w ta lekòl, ou pral gradye, oubyen yon lòt aktivite, kote tout classmate ou menm w ap sòti, yo fè yon jounen rekreyativ, nenpòt bagay la, then yo ka di w ka envite zanmi w, ou gon aktivite lekòl ou, ou dimwens nan travay ou. Lè w envite moun sa, moun sa toujou di, yeah, m prale, okòmansman l ka di w sa, oubyen l te ka di, oh, nan dat sa a, mwen gen pou m sòti avè fanmi mwen, baby. Nan dat sa a, oh, mwen bliye, mwen te gen yon randevou kay doktè. You know, li toujou ap pran pretèks, you know, li konvenk ou kanmenm, li pa janm la pou ou, ou menm menm ou pral gradye, oubyen ou nan travay, ou pral gen enn nan travay la, oubyen y ap fete fèt travay la, you know, y ap fete fèt travay la, tout anplwaye yo vini, tout kòlèg ou yo vini avè mennaj yo, avè madanm yo, ou menm menm, gade, ou la, ou la kòmsa, sa pa fè sans, you know, moun sa pa janm la pou ou nan anyen ki bon menm pou l sipòte w, ok. Dezyèmman, kisa ke li ye? Legliz. Lè w envite fanm sa legliz, li toujou di, oh yeah, mwen kwè nan Jezi, oh yeah, mwen pral legliz la pou bagay sa yo. Li pa janm la pou ou. Lè lè a rive, lè dimanch la rive, oubyen lè samdi a rive, li di, baby, I'm sorry, yo te mete m nan schedule, m dwe travay dimanch sa. M dwe travay samdi sa, m p ap ka ale. Oh my God. Pou gen 1 an oubyen, I don't know, 6 mwa, I don't know, 8 mwa avè yon fi, fi sa ou menm menm w ap gade, w ap fè rèv fi sa, ou vrèman renmen fason fanm nan, fanm nan tankou yon marabou kreyòl, oh my God. Epi chak lè w vle fè yon bagay, you know, w ap santi w nan po avè fi a, yon moman espesyal pou ou, ou vle share li avè fi a, epi fi a toujou ap pase sou ou. Piske w renmen moun nan, ou p ap ka wè sa. Ou p ap ka dekouvri fasilman te kisa k ap pase reyèlman. You know, bagay sa p ap fasil paske ou gentan damou fanm nan. Ok, moun sa pa janm la pou ou lè w gen aktivite legliz ou, ta gon fèt legliz ou, you know, fèt lajenès, whatever, yon gwo pwogramasyon, yon revèy tou. Ou ka envite moun nan legliz. Sa pa anyen ki mal. Menm si nou pa nan menm relijyon ou kwè, of course, yon moun ka envite w legliz. Non. Li pa janm vle al legliz avè w. Twazyèm pwen an ki se fanmi w. Nou konnen, sitou mwen menm. Lè m arive ak fanmi, mwen renmen fè ti aktivite, m toujou envite zanmi mwen, you know, vin gen breakfast avè m lakay la oubyen lunch, whatever. Mwen vrèman yon moun ki easy going, I mean, yon moun ki friendly, you know, avè, depi m wè moun, moun nan te gentan zanmi m, mwen se yon moun konsa, menm si mennaj mwen toujou ap di, be careful, you know, yeah, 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 ok. Mwen se yon moun konsa. Then, mwen menm, mwen, se yon plezi pou mwen, mwen envite mennaj mwen lakay mwen, pou m di, ah, sa se sè m, sa rele Elizabeth, sa rele Shelly, sa rele Manno, you know, oh, c'est ma grande sœur, oh, non li se Naïka, you know. Then, ok, pou nou konn youn len avèk lòt. Moun ki pa renmen w tout bon, moun k ap abize de ou a, oh my God. Cheri, y ap fè yon dine an fanmi, you know, pou Christmas la, oubyen nenpòt okazyon. Then, mwen ta renmen pou ta vin lakay mwen paske dine sa vrèman enpòtan pou nou. Kote ke ou ka ou menm ou gen chans pou dekouvri ki moun ki paran m yo vre, sè m yo, frè m yo, ou konnen nou p ap viv menm kote. Se yon gwo okazyon li t ap ye pou mwen si ou ta la epi pou konn fanmi mwen. Ou pale avè l yon fason. Manzè wè l pa ka di w non, manzè di wi baby. Ok, ou mèt konte sou mwen. Kou jou swa rive. Cheri, I'm sorry, peryòd mwen vini. Oh my God! M sot bwè de konprime la, m sot, what the? M p ap fin di mo a. What? Moun nan toujou gen yon eskiz. Peryòd li te gentan vini, yon bagay ke ou te fè dè mwa ap pale ansanm avè l. Ou di mwen si di w, oh, emergency baby. Oh, non, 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 paran m fèt bagay la. Oh, mwen gon zanmi m, ou konnen bon zanmi m nan? Ou konnen achte ki bon zanmi m nan? Epi yon bagay fèk pase la. Se la m prale baby, m pral pote yo sekou. Sware a oblije pase l sèl avèk fanmi w lè w di, o kote entèl ou te di m ou t ap envite fiyanse w mara, ou t ap envite bla bla, sa k pase? Then, you know, li gen peryòd li, li vrèman mal, li bwè de twa konprime, you know. Ou menm on ti jan, you know, lanmou, depi w lanmou ou, you know, bagay sa ap difisil pou dekouvri, you know. Nou gentan sou twazyèm pwen an, e pa vre? Ben katriyèm pwen an kisa ke li ye? Kou w ap pale de fiti ou avè fanm lan, fiti a pa nan bagay sa. Katriyèm pwen an, fiti a, pa pale m de fiti. Lè w ap pale, cheri, mwen ta renmen nan 1 an ankò, nan 2 zan ankò, pou nou marye, pou nou fè vi nou, you know, pou nou gen yon bèl fanmi, sa w bagay sa yo. You know, baby, kòman n ap òganize maryaj la, you know? Baby, kòman n ap fè sa? Baby, kòman n ap fè sa? Ki kote w ta renmen al viv lè nou marye, baby, nan 1 an, nan 1 an edmi ankò? Ah, wow, kè m kontan, baby di l, e fi a sa wi, baby di l pral marye avè m. Ou menm ou se yon sili, ou konn tout, se tout bon bagay vre. Ah, come on. Apre sa, l di, oh shit, men m bliye fè devwa lekòl la, baby. Oh, wow. Wait, baby. Men manager m ap rele m sou telefòn la, you know, ou pa tande telefòn nan ap vibre nan zòrèy ou, you know. Excuse. Oubyen, oh, baby, m bliye, manje ap boule nan dife a. You know, yo vrèman gen trik. Yo vrèman gen trik, ou menm ou pa panse sa. Afè de bagay fiti w ap pale la, pa pale de bagay konsa menm. Ok? Paske pa fiti l ki, li pa vize fiti l ansanm avè w. Li te gentan gon bagay li pral fè. Afè de fiti a pa pale l de sa. Ok? Then, senkyèm pwen an ki se kisa li ye? Oh my God! Twazyèm pwen an ki se fanmi w. Nou konnen, sitou mwen menm. Lè m arive ak fanmi m, mwen renmen fè ti aktivite, m toujou envite zanmi mwen, you know, vin gen breakfast avè m lakay la oubyen lunch, whatever. Mwen vrèman yon moun ki easy going, I mean, yon moun ki friendly, you know, avè, depi m wè moun, moun nan te gentan zanmi m, mwen se yon moun konsa, menm si mennaj mwen toujou ap di, be careful, you know, yeah, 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 ok. Mwen se yon moun konsa. Then, mwen menm, mwen, se yon plezi pou mwen, mwen envite mennaj mwen lakay mwen, pou m di, ah, sa se sè m, sa rele Elizabeth, sa rele Shelly, sa rele Manno, you know, oh, c'est ma grande sœur, oh, non li se Naïka, you know. Then, ok, pou nou konn youn len avèk lòt. Moun ki pa renmen w tout bon an, ha, moun ki pa renmen w tout bon an, moun k ap abize de ou a, oh my God. Cheri, y ap fè yon dine an fanmi, you know, pou Christmas la, oubyen nenpòt okazyon, then mwen ta renmen pou ta vin lakay mwen paske dine sa vrèman enpòtan pou nou. Kote ke ou ka ou menm ou gen chans pou dekouvri ki moun ki paran m yo vre, sè m yo, frè m yo, ou konnen nou p ap viv menm kote. Se yon gwo okazyon li t ap ye pou mwen si w ta la epi pou w konn fanmi mwen. Ou pale avè l yon fason. Manzè wè l pa ka di non, manzè di wi baby. Ok, ou mèt konte sou mwen. Kou jou swa rive. Cheri, I'm sorry, peryòd mwen vini. Oh my God! M sot bwè de konprime la, m sot, what the? M p ap fin di mo a. What? Moun nan toujou gen yon eskiz. Peryòd li te gentan vini, yon bagay ke ou te fè dè mwa ap pale ansanm avè l. Ou di mwen si di w, oh, emergency baby. Oh, non, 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 paran m fèt bagay la. Oh, mwen gon zanmi m, ou konnen bon zanmi m nan? Ou konnen se ki bon zanmi m nan? Epi yon bagay fèk pase la. Se la m prale baby, m pral pote yo sekou. Senkyèm pwen an ki se plezi, ok. Moun ki pa renmen w tout bon an, moun k ap abize de ou tout bon an, w ap wè se sèlman jwi l bezwen jwi w, ale nan bal ansanm avè w, ale nan tout sa, you know, k ap bay kò a plezi, you know, amoni k ap jwe, oh, bon, m ap danse pa gen mizik, klass ap jwe, cheri, you know, oh my God, you know, nonm kenbe yès mwen an ap jwe, you know, se sèlman plezi, oh baby, ann ale nan beach, you know, baby, li vrèman fè cho, baby. Li pa renmen w tout bon an, li pa bezwen konn fanmi w pou l chèche yon fason pou l alèz a fanmi w. Bagay sa pa enterese l. Afè de fanmi w ap pale l la. Bagay sa pa enterese l. You know, afè de travay ou ke w ap pran pwomosyon, afè de lekòl ou ke w ap gradye, what? Li pa bezwen w. Ok? Sa vle m mete w pou mete nan may ou, se plezi ke l bezwen pran avè w. Se plezi kò a, you know, li bezwen nan men w. Ok? Se yon sòt de abiz moun sa fè w. Afè de lekòl ou a, ou mèt kenbe sa. Afè de pwomosyon travay la, ou mèt kenbe sa. Afè de konnen fanmi w, you know, bla bla. Cheri, please, kenbe sa pou ou. Moun ki pa renmen w tout bon a pa care de bagay sa yo. Ok? Sa pa menm pase nan tèt li yon may pou l ta di, oh, kòman sa w rele, kòman fò w rele. Li p ap menm mande pou manman w lè l ap pale avè w, oh, kòman w ye, kòman fò w ye. Li pa janm di w, ou pa janm pale m de fanmi w. Konbyen sè, konbyen frè w genyen? Non. Yon sèl bagay ki nan tèt li, Ouvri zòrèy ou ti mal. On sèl bagay ki nan tèt li ki se plezi, that's it. Ok? Ke m di w la, se plezi sèlman ki enterese moun sa yo. Fiti a, fucked up, you know. Then, nou menm ki jèn gason, lè n ap fè chwa, konnen ki moun ke n ap pran, menm si, I know, bon moun nan pa make nan fwontèn moun nan, you know, then li vrèman difisil pou dekouvri kiyès moun nan ye, se peu à peu, lè w nan relasyon avè yon moun, pou vin wè ki jan moun, you know, ni medam mwen, you know, then, e pou nou vrèman pridan, paske, e pou nou vrèman pridan nan lari a, nou se jèn, nou gen yon fiti pou nou konstwi, then, lè n ap fè chwa nou yo pridan. E si nou nan yon relasyon avè yon moun, nou wè 5 gran pwen sa yo fè fay, then mesye, fè yon ti ralanti. Epi pou nou panse, si n ap kontinye, nou konnen sa k ap bon pou nou a. M konnen gen anpil mesye. Jan ke m toujou rankontre anpil medam k ap di, ah, pa gen bon nèg ankò, tout bon yo nan men nèg yo, menm nèg yo konn ap di same thing, but kite m di w, gen bon toujou, ok? Just relax nou, priye Bondye pou l ouvri zye nou, pou l mete nou sou yon bon pant. You know, pou nou fè yon chwa. Of course, m konn fè chwa tou, you know, ki pa, you know, sa ke m espere a, se pa sa. Nou tout konn pase de sa, but lè sa rive, just, you know, just konprann mwen, then lavi pa fini. Nou tout pase pa sa, m pa yon zanj, mwen menm k ap pale de sijè sa, ni m pa kont okenn fanm. Gen anpil moun, you know, sitou nan sosyete nou an, lè ou vle bay yon konsèy, ou vle fè yon seri de bagay pase, yo toujou ap jije w, voye kout wòch sou ou, tout sa. But, you know, mwen menm mwen gen kouraj, mwen konn nan ki sosyete ke m ap viv, la majorite ladan yo pa ka fè m pa travay, pa ka fè m pote yon mesaj, you know, then sa ke m ap di, mwen se jèn, mwen sibi tou nan sosyete a, mwen konn sa k ap pase nan sosyete a, mwen pa renmen lè m wè yon gason ap pase mizè tou, menm lè yon fanm konn ap pase mizè, e sa k ap koule nan venn mwen, then si m gen yon mesaj pou m fè pase, mwen ka fè l pase. Mwen, si mwen gen yon bagay avèk fanm parèy mwen, m gen yon bagay avèk tèt mwen, then mwen gen dwa pa dakò yon seri de bagay k ap pase nan sosyete a, then mwen pote yon mesaj pou li. Then m eseye ke mwen kwè ke nou konprann mesaj m fè pote a, pou nou pa ban m kout wòch, ok? I love you so much, guys. Se te mesaj la sa pou jounen jodi a, guys. Renmen paj mwen an pou nou ka toujou rete konekte ansanm avè m, epi pa bliye envite fanmi w, zanmi w renmen paj la, epi share, share, share videyo a pou plis videyo. Mwah! I love you..